Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm e jounen an li menm. E bò kote pa nou, li ok. Donk, menm si mwen konnen li pa fin a 100%, men n ap lite e n ap kenbe, e men gras avèk God la. Ok, donk, nou back ankò la, nou tounen avè w la nan yon lòt videyo sou tout platfòm nou yo, kote nou pote, e men, boul cho, boul kraze bak pou ou menm, jan ke nou toujou fè sa pandan jounen an. Donk, rete la sou videyo a, ok, pa avanse l, enben, pou ou menm kapab benefisye de tout sa nou menm nou pral pataje avè w nan videyo sa la. Pa bliye, jodi a li menm ki deja se 26 fevriye 2025, jodi a ki se mèkredi, enben, zanmi m, nou pote, enben, sa ke ou menm w ap ret tann nan, ki se boul epi loto 3 chif maryaj kote nou menm nou vin fasilite w, ou menm k ap jwe, enben gen yon ide, lè ou menm ap jwe avèk boul sou 3 4 5 TV, ou deja konnen ou gen 99% chans depi w jwe boul nou yo, enben zanmi, se ret tann e rezilta pou ou menm konn kisa ou menm ou fè. Enben, pou maten an la, nou pase blanch fanatik yo. Men, jounen an pa fini. Donk, nou pral gade kisa, enben, tou le 3 tiraj aswè a yo menm rezève pou nou. E, sepandan, nou vini konsa avèk, sèlman, nou pa pote anpil boul, jan m di an. Nou pote sèlman 2 grenn boul pou ou, epi 2 maryaj. Donk, nou ajoute sèlman 3 loto 3 chif, ok? Epi, pwent loto tiraj maten yo, nou konnen n ap toujou konsève yo, enben, pou tou le 3 tiraj aswè a la. Donk, e sa k fè m di w rete sou videyo a la pou ou menm pa rate enfòmasyon ke nou menm nou pral fè pase nan videyo sa, pou ou menm ka benefisye de sa nou menm nou pote nan djakout nou. Donk, ou menm ki poko antre nan VIP Boul Show Talk Atik TV, ebyen zanmi m, li enpòtan, li nesesè pou pran telefòn ou pou kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk, zanmi, lè w fè chwa sa, ebyen zanmi, kite m di w, ou fè pi bon chwa avèk ou menm k ap jwe bòlèt. Ebyen zanmi, depi ou chwazi jwe boul, Boul Show Talk Atik TV, ebyen zanmi, jan m toujou di l, donk, fanatik yo la, yo temwen, se pa djòlè. Ou gen 99%, donk, ou wè, ou gen 1% ki pa pou ou. Wè, malgre nou konnen bòlèt la li menm li fòkè, wi, men avèk nou, ou gen 1% ki pa pou ou. Epi, avantaj pa w la, li full, li se 99. Donk, lè w jwe boul nou yo, zanmi, ou gen chans, enben, rive bingo ansanm avèk nou. Donk, jan m di an, nimewo VIP an, se +1 809 994 06 97. Zanmi, kouri kontakte nou nan nimewo sa pou ou menm vin sede plas ou a nan Boul Show 3 4 5 TV. Depi ou antre nan fanmi an, zanmi, enben, ou pa ka pase fè, ou pa ka fè semèn nan ap jwe bòlèt, enben, pou pa janm leve yon lo, pou pa jwenn yon maryaj. Ou wè sa m di w lan? Donk, ou menm, jan nou konnen an, pye kout pran devan, se kouri pran plas pa w la nan Boul Show 3 4 5 TV. Enben, zanmi, lè ou antre nan fanmi an, ou ki travay pa w, jan ke nou menm nou fè l la, nou pote boul, nou pote videyo a pou ou, kote w ap jwenn boul, w ap jwenn loto 3 chif, w ap jwenn maryaj, ok, e w ap jwenn pwent loto. Enben, zanmi, travay pa w la, se kisa l ye? Lè w fèk tonbe sou platfòm nou yo, ki se YouTube epi Facebook, TikTok, enben, se aktive klòch notifikasyon, enben, pou pa janm rate videyo nou yo, epi lè nou ap pataje rezilta e bòlèt la an dirèk. Donk, se toujou aktive ti klòch notifikasyon, ok, pou pa janm rate notifikasyon nou yo lè nou lanse yon aktivite sou platfòm nou yo. Donk, lè w sou Facebook, zanmi, lè w abòne, enben, peze ti klòch notifikasyon an, w ap wè l ekri, w ap wè l ekri, e w ap wè l ekri pèsonalize oubyen tout, ebyen, w ap retire l sou pèsonalize a, w ap mete l sou tout, konsa ou p ap janm rate e ke lè nou lage yon videyo sou YouTube avèk lè nou lage e avèk lè nou ap pataje, ebyen, rezilta yo an dirèk. Donk, lè w fin aktive ti klòch notifikasyon an, zanmi, ou gen devwa pou like videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, ok? Epi, pataje videyo a avèk yon zanmi ou konnen ki konn jwe, enben, pou li menm kapab jwenn boul pa l tou. Donk, lè w fè sa, ou pèmèt travay nou an li ale pi lwen, e de jou an jou, n ap grandi ansanm avèk ou. Donk, travay la nou konnen deja mo a se men anpil, chay pa lou. Donk, depi w fè sa, zanmi, se travay la ou pèmèt, enben, rive pi lwen. Si w sou Facebook, se menm travay la. Ok? Se abòne, kite yon like sou videyo a, kòmante l, mete nan espas kòmantè yo Nan ki blòk, nan ki peyi, nan ki vil ou menm w ap swiv nou. Epi pataje videyo a, fè l rive nan kat kwen mond lan. Ok? De tanzawot ke ou pataje videyo nou, enben se plis chans ou menm ou pèmèt anpil moun, enben vin benefisye travay sa nou menm. Nou pran inisyativ kote nou toujou prezante w, enben karaktè nou menm nou genyen pou tiraj bòlèt yo. Ok? E lè w fè sa, m di, se plis moun ou pèmèt vin rejwenn travay lan. Donk, jan m di a, nan kòmansman videyo a, nou gen sèlman 2 boul ki prezan ansanm avèk nou, nou gen 2 maryaj e nou gen 3 loto 3 chif, ebyen pwent loto maten yo, n ap toujou konsève yo, ebyen pou tiraj aswè a. Donk, videyo a li p ap tèlman long paske mwen pa vini avèk anpil boul, se jis yon pase menm fè, ou konprann, donk m wè bòlèt la, li menm l ap fè afè pa l, men nou menm bò kote pa nou, ou konnen nou gen yon fason, ebyen pou nou menm kanpe lè li konsa. Donk, devwa pa w la kisa l ye, si w fèk tonbe sou videyo nou zanmi oubyen ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, se aktive klòch notifikasyon, ebyen pou w pa janm rate lè nou lage yon videyo. Ok, donk lè w aktive ti klòch notifikasyon an zanmi, ebyen a chak fwa nou lage yon videyo sou platfòm nou yo, w ap jwenn yon notifikasyon kote pou ou menm swa vin pran boul pa w oubyen lè nou ap pataje rezilta yo an dirèk, ebyen pou ou menm kapab vin wè ebyen kisa ebyen bòlèt la li menm li pote. Donk m pral prezante nou e karaktè mwen menm mwen genyen ki prezan ansanm avèk mwen la e sou e tablo an la. Donk nou gen premye boul nou la ki se 49, ok. Dezyèm boul nou ki se 76. Donk pou maryaj pa bliye m te di nou gen sèlman 2 maryaj. Nou gen premye maryaj nou ki se 76 pa 49. Ok, gen yon maryaj m pral ajoute l, donk m poko di l men w ap wè l sou tablo a. Enben, nou gen loto 3 chif nou, premye loto 3 chif nou ki se 976, nou gen 849 pou nou fini pou loto 3 chif, nou gen 955. E pa bliye, n ap toujou konsève menm pwent loto tiraj maten yo pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Donk, se la nou fini avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan avèk nou la sou tablo a. Ok, donk m swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe bòlèt. E yon mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a, enben ki pa rate enfòmasyon nou menm nou fè pase nan videyo sa la. Donk kounye a travay pa w la li kòmanse la. Si w fèk tonbe sou videyo nou yo, aktive klòch notifikasyon, enben pou w pa janm rate lè nou menm n ap lage yon videyo avèk lè nou ap difize rezilta yo an dirèk. Ok. Epi, si w poko antre nan VIP a, nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si tout fwa ou menm ou vle gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ok, donk rete branche avèk platfòm nou yo. Ok, epi m rete kwè n ap kwaze nan rezilta live pita. Donk se la nou mete yon fen tou avèk videyo a. Tchaw, n ap kwaze nan rezilta pita yo.